Bonjou sou fèy gen lawouze. Poutan jaden yo pa. Ah, medam yo pitit, m pa wè yo menm. Ah, bon, tèt chaje, m ap mache, m pa janm rankontre medam yo, m pa janm wè yo. Bay sa k pase menm, medam yo pa la? Bon, w konnen medam yo te la, yo te nan koz a renmen, y ap fè renmen. Pandan ke yo t ap fè renmen, m t ap di yo non, pa yo poko lè pou yo ka fè renmen. Malgre papa a te se yon nonm ki jalou anpil. Epi medam yo leve, yo pati, yo kite kay la. Bon, mwen m pa ka di w ki kote yo ye ak ki kote yo pa ye. Oh, sa vle di ou pa pran nouvèl yo menm? Non, m pa janm pran nouvèl yo menm. Ou pa wè yo menm, menm, menm? Ditou, ditou. Ey, tèt chaje. Ou pa pran nouvèl yo, ou pa pale avè yo nan telefòn? Bon, yo te gen telefòn, bon, m sonnen yo, m sonnen yo, m pa janm ka jwenn yo. M pa konn se telefòn yo ki pèdi, oubyen si se vòlè ki pran telefòn yo, ou pa konprann. M pa janm tande yo menm, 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 menm. Bon, kounye a timoun sa yo, m pa konn ki kote yo ye, ki kote y ap ale menm. Men ou pa jwenn yon moun ki ba w enfòmasyon de yo? Non, m pa jwenn moun menm. M pa jwenn moun. Ki ba w nouvèl de yo? Non, m pa jwenn moun. Men ou pa kwè se ansanm ak ti nèg yo yo sove? Well, m pa konnen si se ansanm avèk ti mesye yo. Paske ti mesye sa yo, m wè jan yo te cho nan dèyè yo la. M te di yo non. Paske lè yo parèt la, m toujou ap pale ansanm avè yo de medam yo. Aprè, bon, yo ban m bon jan, bon m pa konnen si se yo menm ki pran yo, yo sove ansanm avè yo. M pa wè yo. E sa papa di nan sa? Bon, ou konnen papa se yon moun ki jalou, bon m pa mete l okouran de sa, men chak lè li vin lakay la, l ap mande m kote yo. Bon, m toujou di m pa wè timoun yo, m pa konn ki kote yo fè ak ki kote yo pa fè. Ah bon, tèt chaje pwoblèm la wi. Oh pitit, m pale w, kote w ye la madanm m pa janm wè w. Oh. Sa fè lontan wi. Oh, m pa janm wè w, kote w ye? Ah, m la pitit. Isi w ye? Oh, epi m pa janm rankontre w? Non, ou konnen m gen de twa zanmi m nan zòn nan, m ap chache medam yo, m pa janm kontwòl yo, m pa konn ki kote yo fè. Ou konn konbyen sa k pase? Oh, m panse ou lòt peyi, lòt kote, epi isi yo lage w epi m pa wè w. Non. E kòman w pitit? Oh, ou bèl wi. M bon sa pitit e fò. Ou bèl ou anfòm. Ki sa manmi? Oh wi manmi m, ah non si l pa manmi m non men plis ke manmi m paske li te gen 2 medam m tèlman t alèz ansanm avè yo manmi m te konn li yo men malerezman e m pa wè medam yo m ap chache yo m al kote l pou l ban m enfòmasyon de medam yo li di l pa janm wè yo bagay men yo te manmi mezanmi. Men ok. Kòm m te deja salye l deja. Ah mwen menm se te zanmi m depi lontan men se de twa medam m te gen nan zòn nan ki te zanmi m men kounye a m bay kontwòl yo m pa konnen si se pati yo pati non bon m pa konnen m pa konnen. Bon, enben se prèske menm pwoblèm ki vin rive m la avèk ti medam pa m yo paske de ti medam pa m yo te la bon m ap chèche yo, yo leve yo kite kay la, yo kite m pou kont mwen lakay la. Egal la prèske se menm pwoblèm sa w gen ansanm avè m la wi. Enben ok cheri. Bye. Bon. M pase nan kay la la. M pa wè ni ou menm ni timoun yo. M pa wè nou pyès. Sa k pase menm? Bon, depi lotrejou ou t ap vin nan kay la, m pa t ka di w sa, paske m konnen ou menm se yon papa ki jalou anpil. Timoun yo ansanm avè m nan kay la, yo leve yo pati, m pa ka di w ki kote yo pran, ki kote yo pa pran. M pa janm wè yo. Ah! Ou wè sa m t ap di w la? Pinga se ti mesye yo k pran tèt ti medam yo yo pa t avèk yo non. Bon, m panse sa, men m pa fin rete kwè. Ou pa doute, men mwen, mwen, m pa fè w, m pa kache di w, mwen m doute pase ti mesye sa yo, depi wè ti mesye yo te ka rive nan kay, Yo te gentan rive lwen avèk ti medam yo. Paske lè w wè yo mennen yo vin nan kay la, se pa lè a. Yo gen langay. Bon, sa k vin rive, paske ti mesye yo, vrèman yo te konn vin lakay la ap fè blag ansanm avèk de ti medam yo. Bon, m pa t gen pwoblèm ansanm avè yo paske yo te deplase sot lakay yo e lakay mwen yo te konn vin pale a ti medam yo. Bon, aprè sa, bon, m vin wè timoun yo leve yo kite kay la, m pa ka konnen si se ti mesye yo ki pran yo, ki al ansanm avè yo kèk kote, ki depeyize ansanm avè yo, bon m pa ka di w anyen de sa. Kòm ou menm se yon papa ki jalou, sa te pase, men m potko di w sa. Monchè, e pa de sonnen m pa sonnen ti medam sa yo. M pa janm jwenn youn. Sonnen yo, m pa janm jwenn yo. Lè m pa janm jwenn yo, men nan moman la, daprè mwen menm, sanble ke ni mwen menm ni ou menm, sanble ke nou mal travay paske medam yo, medam sa yo, m pa kwè ke se pa mesye yo gentan pran tèt yo pat avèk yo. Bon m pa konnen, paske m mete demach, m fè moun ap chèche pou mwen, m pale moun non timoun yo, si yo ta kontre ansanm avè yo. Bon menm jan w ap rele yo nan telefòn, m wè yo te gen telefòn, m rele yo nan telefòn m pa jwenn yo. M pa konn si se telefòn yo ki pèdi oubyen si se vòlè ki pran telefòn yo, m pa ka jwenn kontak a medam yo non. Nou la pou de kou la. Paske premyèman, yo kapab pran timoun yo. Dezyèmman, yo ka pati avèk ti mesye yo. Gen tout sa ladann. E mezanmi ti medam yo te vin la, l ap mande pou yo. Bon mwen m pa ka ba yo kont, m pa ka bay kont randi de ti medam. Bon pandan w ap di sa la, mwen se mande m pral mande si l pa janm rankontre avèk yo. Oh bon kote manmi an m soti lakay li m soti la epi m ap mande l pou li, li di m li pa wè yo. Pa janm wè moun sa yo menm? Non. E mwen, mwen mache nan lari a, m pa janm rankontre yo. M wè yo nan telefòn, m pa jwenn yo, se paske m ap rele yo, m pa jwenn yo. Epi m leve, m di yo, sa k pase? M pa janm wè yo, m pa janm tande yo. M leve m al lakay manmi an, epi lè m rive la, enfòmasyon de yo, li di li pa wè yo. M jis mande l si se ti mesye yo k atake l, li di m li pa konnen. Ah, ou wè moun k ap fè pitit fi? M te pale w, m te di w, chak pitit ou fè pou w fè yon pitit gason, ou derefize l. Se fè pitit fi, fè pitit fi. Men jodi a, m ap kriye, w ap kriye, men ou pral kriye plis pase m. Enben, se pa mwen menm ki t ap fè yo, se Bondye ki t ap ban m yo. Sa Bondye ban m nan, se li pou m, li wè m merite. Se pa vre? Kòmsi pou l te fè pitit gason. Mwen menm se gason reyèl mwen ye. Men ou pran plis soufrans pase m. Ou pran plis soufrans pase m. E si l te chèche gason an epi l te fè yon tifi ankò? Men, e tou, men se lè l bese se tifi l pran, l pa pran ti gason. Se pwoblèm. Enben, m pa konnen lè, m pa konnen lè gason, m pa konnen lè fi a. Si m te konnen lè fi a, m pa ta va m pa ta pran fi. M ta pran gason pito. Lè m te konn ap pale, ou di, ah bon, bon, yo bon pou sa, yo bon pou sa. Men jodi a la, m kwè ou wè l pase m, paske sa k fè sa, ou pote doulè, ou gade, ou fè tout bagay, men jodi a, mwen pa wè youn ki pou pote yon galon dlo pou ou. Antouka, tout enpòtan, tout gen enpòtans yo. Konprann? E pa paske sa rive a kounye a pou ap ban m tò. Se Bondye ki bay, ki bay pitit fi, se Bondye ki bay pitit gason. Men tou, men nou lakoz yo pati tou wi, paske nou te sipòte mesye yo. Paske depi w wè medam nan renmen bagay, epi nou vin kenbe yo kout, yo sa yo pou yo fè yo pa ka fè. Y ap gen lide pou yo pati. Wi, sa w di a se pa manti. Men se papa ki jalou konsa pitit mwen. Men depi w gen tifi a, w ap kite l pou l alèz ake nou, pou nou mete, pou l ka mete nou okouran, pou l alèz ansanm avè nou. Mwen yo alèz ansanm avè m. Men papa si tèlman se yon moun ki jalou. Bon gen defwa, olye kote y ap chita pou yo pale ansanm avè m, yo p ap chita pou yo pale ansanm avèk papa. Si tèlman jalou. Men m pa kache di nou, vrèman, nou di m jalou, men pwoblèm ka rive, pa gen moun k ap gen pitit fi w pou pa jalou, pou pa ta jalou pou li. Men gon jalou ki twòp. Moun. Wi. Gon jalou ki twòp. W ap mete yo chita, w ap pale yo, w ap di men sa k pase, men sa k pase, men kòman lavi a ye, men kòman l ye, men kòman l ye. Pou yo konprann ou. Men si se bri, si se bagay, w ap bay ansanm ake yo, bagay. Epi, men yo p ap janm ka chita pou yo mete w okouran de sa y ap fè non. Non, yo p ap mete m, yo p ap mete m okouran pou yo mete m di, men sa y ap fè. Men pwoblèm ka rive, timoun nan fèt pou pale timoun nan pou l konprann ou, pou timoun nan ka rive tounen yon moun de byen demen si ye vle. E konsa l ka ye. E sa k fè y alèz ak manman yo pa ka alèz ansanm avè w? Enben y alèz ak manman yo, poukisa yo kite manman an? E pwoblèm nan sa a wi. Y alèz ak manman yo, manman yo mete yo alèz, yo alèz ak manman yo, men yo sove kite manman an. Yo ka kite l pou de rezon, menm si y alèz ak manman, manman pa lage yo, tankou si li pa voye yo, li pa kite yo soti, si li pa ba yo yon bagay al achte, li pa kite yo soti. Lè fini yo bezwen pran vi libètin yo. Yo fè sa. Yo pran vi. libètin yo fè sa, antouka. Antouka. N ap kontinye pale, n ap mete rechèch pou nou wè. Antouka, mwen, kot n ap twouve yo, pa konprann. Se nan rechèch la nou mete nan rechèch pou nou wè si nou ka jwenn yo. Men si nou pa jwenn yo, la, sanble ke w ap mal travay wi, paske mwen, paske fò m jwenn yon gason ki pou ban mwen, fò m jwenn yon fanm ki pou ban mwen pitit gason. Ou ban m twòp pitit fi, men kounye a pitit fi yo vyole m, yo vyole w. Ben ok, dakò, n ale. Ok, ok, ok. N ap pale. E, pale w si m bezwen. Oh. Ah, paske w pa ka wè nou? Oh, bonswa. Bonswa. Bonswa, mesye. Se ou menm ki koz pitit mwen yo kite kay la, paske nou te vin lakay la, nou t ap pale ansanm avèk timoun mwen yo, bon kounye a timoun yo depi isi m pa ka wè yo. Bon, mwen menm sa, m ap rele w sou telefòn, m pa ka jwenn ou. E paske m pa t gen nimewo papa nou, men sa m pa rele w pou m mande w pou yo. Ou mande m pou yo? Lè w te konn rele, se mwen ou te konn rele, pa yo menm ou te konn rele? Sa ka rive m pa t konn rele w, men toufwa, si w te ban m nimewo telefòn, m panse lè m pa wè w m t ap mande w pou yo. M pa wè yo, ka e konminezon nou nou fè ki fè m pa ka, nou, ki fè m pa ka wè pitit fi m yo. Men cheri, imajine, si m te fè yon konminezon manman, m pa panse ke jodi a m ta konn t ap pase la. Ou menm ansanm avèk konpayèl ou a, lòt ti mesye a. Bon, lòt ti mesye a li m pa wè l menm. Bon, pou lòt sa bon li m pa wè l. Mwen se depann tou m pa wè l. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Ka e konplo nou. Bon, mwen pa sou pale ansanm avè nou. E sa k pase menm, may kot manmi an, m ap mande l pou medam yo, epi li di m konsa wè l pa janm wè yo. E sa k pase menm? Men mezanmi, medam yo te sanble yo te. Jis m pa konnen sa medam yo genyen, pou yo telefòn, m pa jwenn yo. Jis m pa konnen si e manman genlè, manman pale avè yo, men yo papa tèlman jalou li menm. Granmoun sa se yon granmoun pwoblèm. Epi l ap met de medam yo, medam yo bon. Men yo ka pati pati, yo ka varye aye. Si yo te renmen m se vre. Men jis, m pa panse ke pou mwen menm m ta fè yon bagay ki pa bon, m ta pran tèt yo fè yo sove vin jwenn mwen pou kijan m ta fè. M jis panse se ansanm avè w yo ye. Non cheri. Mwen pou ou la, wè men m pa sa nan mò m t ap mande pou yo. Men ou pa bon nouvèl yo tou menm? Non, m pa wè yo. Se pou manmi an m pale, m ap mande l pou li, li pa konn sa ke nou trouve, li pa wè nou. Mwen t ap pale a manmi an, manmi an fè m malonèt, li panse nan avè m yo ye, podyab mwen. Enben, li gen rezon, li ka fè malonèt paske nou ka pran tèt yo, bagay nou fè yo pati. Ou gon bèl zanmi. Oh, sa se ti zanmi m, bagay nan mache, m t al kote manmi an epi m rankontre l, m pa t janm wè l, epi m rankontre l. E gen nèg move karaktè, gen nèg k ap fè dan la. Anpil, e pou moun ki fasil, li, fò nou di l pa pou moun ki konn griyen dan ansanm ake moun, bagay. Men cheri, pou ki sa ou yon bèl timoun, jan m di w, ou depi w bèl, w ap mare min ou toujou rete bèl fi. Men poukisa ou chwazi mare karaktè w jis pou w pa move vizaj? Non, se sa m di. Men, ou ka prezante w, se zanmi, se mennaj zanmi m yo, yo Ay, bacala, agua mojada. No, acá es esto, dice. Ti gason an, m felisite w wi pou ti non an, ou vrèman joli, non an vrèman atire moun. Men ki bote ba w sa? Bon, sa rete jis le paso. Non, pa non, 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 non. Bon, rele a la. Ah, ta mwen mete nan rele a la, men jis. Bon, pa gen pwoblèm. M panse ke yon lòt fwa m ap kwaze avè Grimèl, jis l ap pale avè m, l ap ban m enfòmasyon de li plis. Ebyen cheri, jis mete aktif de kontak pou jwenn medam yo mwen, tande cheri. Men ok, dakò. Ebyen m ale, al jwenn manman, manman chita lòt bò a pi move, al jwenn li cheri, yon lòt fwa. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri.